Wè sa m di la mesye, mesye baz la la genlè e mwen k pi jènjan mesye. Mesye, e pase fanm, pase fanm, pase fanm, pase fanm. Non, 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 konsa l ye. Woy, sa e fout. Mesye, ok, ok, wi, wi. Nan nou menm nan kiyès ki pase pi bèl moman avèk fanm? Wi, ann ale. Lòt jou, mwen rankontre yon ti fanm. Pandan mwen rankontre yon ti fanm sou Facebook, epi m ap ekri ansanm avè l. Pandan m ap ekri ansanm avè l, li di m fè yon ti bo pou li. Kounye a, pandan li di fè yon ti bo pou li, mwen pa fè bo a non. Gade manman. Mwen pa fè bo a non. Ah, m prale mwen. Wi. Mesye, otrefwa m kwaze avèk yon fanm. Epi m al pran plezi m nan pisin, benyen, fè tout sa bagay ki nòmal. Epi fanm lan di woy dèske m pa konn fè lanmou l kite m. Wè lòt jou, m pran yon ti fanm m al nan otèl avè l. Pandan m rive nan otèl la, fanm nan karese tete m, m di mesye. Gon dènye bagay li fè, li ban m yon ti bèf. Lè fini m ba l yon lè tou. Dakò. Mesye pa ale. Ou gen pou wè moun lakay ou pran pou bon moun. Se pa bon epi bon konsa non. Gotta catch 'em all.